pase nan Brezil pou al fè yon bagay, yo toujou gen yon comprovante y ap mande w. Men èske w te konnen sa sa vle di comprovante de residência? Bon, se de mo. Comprovante sa vle di prèv. Residência vle di adrès. Sa vle di yo vle konnen ke kote w di w rete a, èske se la w rete vre. Kont se yon kont bank ou pral ouvè oubyen anrejistre ou pral anrejistre kèk bagay, pifò bagay ou pral fè pou al anrejistre yo toujou mande w de papye sa yo. Idantite w a, si w pa ka mache san idantite, avèk prèv dadrès. Men sa anpil Ayisyen konfonn nan afè bagay comprovante de residência, se ke yo panse ke prèv sa se sèlman kont dlo ou peye a oubyen kont kouran ki sèvi pou li menm. Men nan, monchè, se pa sèlman sa, wè sa m di w. Kenpòt papye ke yo montre ki se yon prèv ke kote w di w rete a, se la l ye vre, yo gentan dakò ansanm avè w. Sa ka rive l ka kontra lakay ou, paske se anfème w anfème kay, sa ka rive li se kontra kay la, sa ka rive li se bil telefòn ke w ap peye chak mwa, paske fò w gen entènèt pou lè w nan lari pou w ka pale ansanm avè w sou sim ou, oubyen sa ka rive jis yon deklarasyon ke w pran yon papye sou sit polis federal la, ki sèlman w ranpli, ki di konsa, o, mwen menm, Alfred, mwen te tèl kote, tèl kote, tèl kote, m siyen nan papye sa. Si se pa vre, lapolis vin jwenn mwen pou yo met baton sou mwen. Sa m di w? An reyalite, yo p ap met baton sou mwen non. Men sa m vle di, comprovante de residência, sa vle di se yon papye ki afime ke kote w di w rete a, ke se la w rete vre. Ok? Lòt bagay nou toujou tande ankò, se CNPJ. Ou tande moun ap di konsa, a, m gen CNPJ, m pral ouvè CNPJ, bagay sesi sela. Kisa ki CNPJ? CNPJ se yon nimewo idantite. Sa vle di, mwen menm ansanm avè w nou gen CPF. Sa vle di, ou pa ka pa konn CPF la. Se premye bagay ou fè lè w vin nan Brezil. Sa vle di, ou vin, fenk vini, ou met ti malèt ou lakay ou, ou met ti rad ou sou ou soti. Premye bagay yo mande w al fè, CPF. Men CPF la, li vle di Cadastro de Pessoa Física. Sa vle di ou pa anrejistre ou menm si tèt grenn sa ki fenk vin nan peyi a, yo mete w pou yo ka di konsa, a, gen tèl moun ki nan peyi a ki rele tèl e tèl nimewo, epi nou ka idantifye moun sa, se tèl nimewo. Ebyen CNPJ a li menm nan se pou antrepriz yo. Sa vle di chak jou gen moun k ap antreprann nan peyi a, sa m di w k ap kreye biznis. Ebyen pou leta ka gen kontwòl biznis lan epi pou li pran taks sou yo tou paske li pa nan kaka. Li itilize yon nimewo ki rele CNPJ. Ebyen chak antrepriz sa ki kreye nan peyi a, leta idantifye yo avèk nimewo sa a. Kounye a lè w tande moun ap di konsa CNPJ, CNPJ nan lari, kounye a w a konn sa li vle di. Se pa ni dyab, ni polis, bagay sesi sela. Ebyen se sa. Lòt bagay ankò ke n toujou ap tande ki se Ceasa. Ou tande moun ap di konsa, a nonm nan Ceasa. A nonm sa a, yon moun bagay ye nan Ceasa. Kisa k Ceasa a? Hein? Ceasa a se sistèm bò isi a ki kontwole moun ki dwe anpil. Sa vle di ou menm k al achte sou katon kredi, ou pa peye, ou panse paske depi ou gen katon kredi ou kòmanse pase, ou achte tout bagay, bagay sesi sela, ou p ap peye. Enben baz depi ou pa peye, yo gen yon bagay yo rele bò isi a, yo di y ap sal non w. Kòman y ap sal non w? Sa vle di, bank sa w pa peye a, li pral mache di tout lòt enstitisyon yo nèt ke Alfred achte nan men m, li pa peye m. Enben lòt yo, sa w tande a tou, yo p ap janm ba w aksè a kredi ankò. Wè sa m di w? Sa vle di, si w kite non w ale nan Ceasa sa a, ki se lè w achte yon bagay ou pa peye sou katon kredi, enben, kaka voye sou w ti gason. Sa vle di, yo gentan fè nouvèl la pase tout kote nèt, tout bank, tout zanmi yo nèt, yo mete nan bagay Ceasa sa a, yo di konsa, Alfred achte kredi, li pa peye. Bon, m espere kounye a lè moun ap di bagay sa yo devan w, ou pa pran pou yon bagay etranje ankò. Wè sa m di w la, paske Alfred nan ti Brezil la, se sa l fè pou l kapab ede w konprann kòman bagay yo fonksyone. Si w te konn yonn nan bagay sa yo deja, kite nan kòmantè a pou mwen. Epi ou menm si w poko konnen oubyen se nan videyo sa dekouvri kisa yo te vle di vre, kite yon ti kòmantè pou mwen tou epi jèm videyo a, ok. Epi tou si w bezwen m pale de yon lòt bagay tou ke m pa pale nan videyo sa oubyen yon kiryozite w konn tande w pa konn kòman bagay la fonksyone, sa l vle di, kite l nan kòmantè a pou mwen tou ke m ap reponn ou avèk yon fyète, avèk yon. Ah, sa depan tou, paske pafwa m konn sot travay m grangou m pa ka reponn. Men m ap reponn ou kanmenm, ok? Pa bliye abòne, da ti like la, m ap tann ou nan pwochen videyo a.